Ekspresyon ke nou pral aprann nan leson sa se alè. Alè. Ok, kounye a la, nou pral tande kòman yo di li an anglè. To be on time. Ok, an nou tande li ankò. To be on time. Kounye a la, sa m ta renmen ke ou fè, m ta renmen ke ou tande li epi ou repete li. To be on time. Ok, tande li epi repete. To be on time. Ok. Si toutfwa ou reyalize ke videyo a ale twò vit, sa ke w ap fè, al gade videyo ke m te fè avan, ale nan paj akèy la sou website la, w ap wè kote m moutre ou kòman pou ralanti videyo yo. Si l twò rapid, m fè yon videyo pou moutre ou kòman pou kapab ralanti videyo yo. Ok, kounye a la, an nou gade premye fraz ke nou genyen avèk ekspresyon sa. Ok. John toujou alè nan tout bagay. John toujou alè nan tout bagay. Kounye a la, an nou tande kòman yo di li an anglè. John is always on time in everything. Ok, an nou tande li ankò. John is always on time in everything. Kounye a la, sa ke m pral mande pou fè, tande li epi repete. John is always on time in everything. Ok, si l di l twò rapid, ralanti videyo a, ok? Kounye a la, tande li yon dènye fwa ankò epi repete. John is always on time in everything. Ok, trè byen. Kounye a la, sa m pral mande pou fè pou mwen, ou prale nan kòmantè, w ap fè pwòp fraz ou. W ap fè pwòp fraz ou, sètadi ke nan plas a John, ou ka mete Pierre, ou ka mete Jorèl, ou ka mete Mari, ou ka mete nenpòt non, ou ka mete sè mwen, papa mwen, ou konprann? Kounye a la, m panse ke apati de jodi a, ou konnen kòman pou di toujou alè nan tout bagay. Se objektif la sa. Objektif la se fè ou pale anglè. Li pa difisil. Wè, nan kèlke segond la, ou gentan konnen kòman yo di toujou alè nan tout bagay. Sa ke ou pral fè, kòmanse ekri li, voye li nan gwoup Telegram nan, voye li nan gwoup WhatsApp la, oubyen sou sit entènèt la, klike kote w wè k make kòmantè, ekri li, voye ale. Si ou fè erè, yon manm nan team nan ap korije li pou ou. Donk, n ap wè lòt semèn pou yon lòt ekspresyon, paske chak semèn, n ap aprann yon ekspresyon. M panse ke jodi a nou te aprann kòman yo di alè an anglè, epi fraz ke nou te aprann se John toujou alè nan tout bagay. M espere ke w ap voye fraz pa w la, ok, epi w ap pratike li pandan semèn nan pou w pa janm bliye li, paske se pratik ki fè tout bagay ale byen. Ok, n ap wè lòt semèn nan yon lòt videyo. Babay.